Bonswa tout moun, kòman nou ye? Aprè midi a la m fè ti videyo sa. Se jis yon senp ti motivasyon ke mwen vle fè ansanm avèk nou. Sa mwen vle pale ansanm avèk nou, ou menm jèn gason, jèn fi, swa ou Ayiti oubyen kèlkeswa nan peyi kote ou ye a, kesyon mwen ta renmen poze ou, kiyès moun ou ye jounen jodi a? Kiyès moun ou ap swiv? Depi kilè ou ap swiv yo? Pou ki rezon ou ap swiv yo? Sa a se premye volè a. Dezyèmman, poukisa ou travay? Hum? Poukisa ou travay? Ann klè, gen yon ipokrizi nan mond lan sa m panse ke li ap enpeche nou avanse. Pou nou pale de 2 kesyon sa yo nou mete la, nou poze a la, ann pran dezyèm nan. Poukisa ou travay? Ki tèm esansyèl travay? Kòman nou menm nou defini sa? Mwen menm, m ap defini l pou ou brit jan l ye a, oubyen briskeman. Travay se yon moun ki vann tan l pou li kapab rekipere yon ti kras lajan, yon ti lajan. Se sa! Pa gen moun ki renmen travay. Ebyen, le thème essentiel se gagner un peu de l'argent, fè yon ti lajan. Se sa, tèm esansyèl la se fè lajan. Se li li ye. Pa gen lòt ankò. Pa okipe moun ki ap vin blofe w. Nan moman an la, oubyen nan mond lan, oubyen depi dan lantikite, sa li te ye e se sa li ap toujou ye, se reyisi ekonomikman, reyisi genyen lajan. Si lajan se pa t tèm esansyèl, tout moun pa t bezwen travay. Ou te mèt chita lakay ou san travay. Ebyen, le thème essentiel se gagner de l'argent, se pwosede lajan. Alò, w ap di m konsa ke, a, m pa renmen travay non. M pa renmen, lajan pa enterese m non. Bon, m pa renmen ret chita m travay. Manti! Kiyès moun ki pa ta renmen viv yon vi liks, yon viv alèz? Kiyès moun ki pa ta renmen genyen yon libète ekonomik? Sètadi, lè m pale w de libète ekonomik, se lòske ou chita lakay ou, ou manje, ou bwè, bil ou peye, ou ka vwayaje, ou ka sòti, ou fè sa w vle, ou responsab tout bezwen w yo. Lè sa a, ou lib ekonomikman. E lè sa a ou lib. Lè sa a, ou pran lajan, ou fè lajan travay pou ou tou. Se konsa sa ye. Byen. M poko ap fini avèk sa non, ann kite sa la toujou. Le thème essentiel la se fè lajan. Tèm esansyèl la se lajan. Tout moun ki ap travay, ou pa travay pou anyen ke lajan. Tout sa w moun ap fè nan mond lan, ou fè l pou lajan. Ebyen, sa ki esansyèl la, gon lè w ap rive ou p ap kapab travay pou lajan ankò. Ebyen, konsèy pa m m ap ba ou, depi jounen jodi a, aprann konn kijan pou w envesti lajan pou fè lajan travay pou ou menm pou w pa kontinye ap travay pou lajan pou tout rès vi w. Sa se premye pa. Kiyès moun w ap swiv? Kiyès moun ou ye? Pou ki rezon w ap swiv moun sa yo w ap swiv la? Ki modèl nou genyen nan kominote pa nou an oubyen ki enfliyansè nou genyen nan kominote nou an ki te kapab motive nou pran depi X pou rive 2018, m ap rive an 2018 ansanm avèk nou. Kiyès motivatè nou genyen nan kominote ayisyèn nan ki te janm te la pou motive nou? Di m kiyès li ye? Ki motivatè nou menm nou te genyen? Alò, m konnen ke gen moun ki renmen Wyclef Jean, gen moun ki renmen Michel Martelly, gen moun, bon, pou m pran atis sa yo senpleman, gen moun ki renmen Gracia Delva. Mesye sa yo, esplike m nan kisa yo enfliyanse nou. Hein? Esplike m nan kisa yo enfliyanse nou. Lè m pale w de enfliyansè, ann pran egzanp, si m ta ap di nou, m ta poze yon kesyon ankò, kiyès nan kominote pa nou an ki enfliyanse nou ekonomikman? Ou pral pale m de Etzer Emile. Etzer Emile, misye se yon, kòman yo rele bagay sa ankò? Misye se yon ekonomis. Kisa misye janm pote pou nou ki kapab pote yon chanjman nan mantalite nou oubyen nan envestisman nou pou nou vin chanje lavi nou? Anyen. Mwen menm m swiv Etzer Emile, m renmen tande misye, misye se yon nèg ki gen anpil konesans. Men, sa, mesaj m wè misye konn ap bay yo, se mesaj sa e bagay gouvènman, bagay moun ki nan politik. Wi, konn kijan pou jere ekonomi peyi, konn kijan pou jere yon ekonomi peyi. Men non, jounen jodi a la, sa nou bezwen nan kominote pa nou an, se pa afè de ekonomi peyi nou nou bezwen. Se ekonomi pa nou, nou menm nou bezwen pou nou kapab chanje Ayiti. Men se pa ekonomi Ayiti ki pral chanje peyi a. Kisa nou aprann de Etzer Emile? Anyen. Nou pral pale m de Carel Pèd. Nèg ki te la depi dantan, depi dan lanti e, e apre 2010, m tande ke gen moun ki di wi, misye te la, li te bay fò sou entènèt, bagay sesi laba. Nèg sa yo, si yo te fò sou entènèt vre, kisa yo janm fè pou yo montre nou? Kote m vle rive avè nou an la, ban m al ladan brèf, pou videyo a pa twò long. Ann pran egzanp, pran 2009, 2010, nèg sa yo ki se enfliyansè nou an oubyen nou itilize kòm enfliyansè nou an, si mesye sa yo yo menm yo te gon bagay nan tèt yo, yo menm, si yo te, si yo te enfòmatisyen vre, mesye sa yo, pou ki rezon k fè ke yo pa t gentan konn sa k rele bitcoin nan, l ta pral pran valè sa, pou ki rezon k fè yo pa t fè w konnen kisa k rele bitcoin? Pou ki rezon k fè yo pa t janm fè w konnen kijan pou w envesti sou entènèt lan? E moun sa yo w ap pran kòm enfliyansè w la, se moun sa yo w ap swiv la ki kapab fè w chanje lavi w la, ebyen kafe w ap koule ak ma. Se moun sa yo w ap swiv. Ou pral swiv Guy Wewe? Mesye sa yo, yo menm, si se pa t view ou ba yo, yo pa t ap janm kapab viv. Èske w konprann? E, gon bagay ki rele satirasyon, gon kote ki, gon lè ki pral rive, YouTube, Facebook, Instagram, li pral vin satire, yo pral vin wè gen twòp moun sou li, yo pral vin eseye chanje metòd yo, li pral vin yon lòt fason ankò. Men mesye sa yo menm yo ap deja tou pase, si yo konn kijan pou yo envesti. Men ou menm, si e yo menm w ap swiv, sa w wè yo ap fè a, pral fimen djaz, pral sesi, pral sela ba, enben ou menm w ap echwe zanmi m. Wi, w ap pale m de Etzer Emile, w ap pale m de Michel Martelly, w ap pale m de Carel Pèd, w ap pale m de Guy Wewe, apre sa, bon, m konnen Ayiti, m konnen gen anpil moun k ap swiv, men apre sa m pa konnen Ayiti gen ekonomis oubyen gen envestisè. Ke nou ta pale m de Reginald Boulos. Ou wè, nèg sa a, se te yon doktè l te ye, epi li vin wè domèn envestisman an pi bon pou li, li vin lage l nan antreprenarya, li vin envesti kòb li. Ou wè, moun sa a nou kapab pran l kòm modèl nou, si nou swiv moun sa a, n ap rive rich. Men, si nou ap swiv Etzer Emile avèk lòt mesye yo, nou deja echwe paske nou pa gen anyen nou ap aprann de mesye sa yo ki ap chanje mantalite nou ekonomikman. Non. Mwen menm, m renmen tande Etzer Emile. Men mwen menm, moun mwen menm m ta kapab pran kòm enfliyansè m, m ap pran Bob Proctor, m ap pran Thomas Edison, m ap pran Robert Kiyosaki, m ap pran Dan Lok, m ap pran Jim Quick. Se mesye sa yo pou w pran kòm enfliyansè w, w ap etidye nan liv mesye sa yo ekri, w ap gade videyo yo, moun sa yo, yo ap motive w. Imajine w, tout mesye sa yo nou wè ki ap pouse kò yo, se isi laba. Mesye sa yo pa konn anyen, yo pa anyen ditou. Yo p ap janm ede w pou anyen, yo pa gen okenn konsèy yo kapab ba ou. M pral esplike w ki kote mwen menm mwen ale, ki fè m ap, m panse ki fè m di nou sa. Pran 2009, 2010, 2011, grenn bitcoin, yon grenn bitcoin li pa t menm vo yon dola menm. Mesye sa yo ki te fè enfòmatik konsa, ki te elve konsa, sitou lòt nèg ki te al etidye nan peyi etranje yo. Pou ki rezon k fè ke lè lòt nasyon yo yo menm, yo t ap envesti nan objè briyan, yo t ap envesti nan petwòl, yo t ap envesti nan lò, yo t ap envesti nan bitcoin, nan kriptomonè an jeneral, pou ki rezon k fè yo menm pa t gen youn nan kominote pa nou an ki te mete sa nan tèt yo kèt? En en. Banm eseye al fè yon rechèch kisa ki kriptomonè a. Si nou te gen yon grenn moun ladan yo ki te eklere oubyen ki te entelijan, ki te panse avèk yon bon fiti, moun sa li menm li te eseye achte yon grenn bitcoin. Li t ap vin wè evolisyon l, li menm si l te vin pase mayèt la pa nou menm tou, li vin ap enfliyanse nou de kriptomonè pou nou envesti nan kriptomonè. Imajine w 2010, 2011, 2012, 2013, Jiska 2015. Grenn bitcoin, si ou te gen ti kòb ou te envesti, imajine w pran egzanp 2011, 2012. Grenn bitcoin li potko menm vo 5 dola menm. Si ou te gen youn nan moun sa yo ki di konsa ke yo fò yo, yo se yon pakèt bagay nan rezo, nan social media, yo se yon sesi, yon pakèt sesi, yon pakèt sela ba. Si mesye sa yo te yon afè vre, yo te eklere vre, yo te ap evolye vre, si yo te konn sa k rele entènèt lan, eksplwate sa ki genyen nan mond lan vin jwenn yo nenpòt kote yo ye a, yo menm yo te eseye al goute l, yo al teste ladan l pou yo wè, epi yo wè li vin bon, yo te vin transmèt li ba ou menm. Ou wè kisa w t ap gentan fè la? Menm tout pòv ann Ayiti ki pa t menm gen mwayen, menm yon moun t ap fè yo kado yon 5 dola ameriken. Yon 5 dola, y achte yon grenn bitcoin, yo sere l la. Ebyen, jounen jodi a, yon grenn bitcoin an la, moun sa t ap pase a 50 000 dola ameriken depase. Kòm nou pa t ap kite yo, paske nou menm chak ti sa nou fè, nou t ap annik pran l menm kote a. Se sa. Kiyès ou pran kòm modèl ou? Kiyès moun ki enfliyansè w? Kiyès moun? Soti X ane, soti ane X pou rive 2018 la la, sèl grenn moun ki te vin plase tèt li kòm yon enfliyansè li rele, li te rele Johnson Napoléon. Se misye ki kòmanse vin ap motive jèn yo konnen kijan pou yo envesti, konn kijan pou yo fè yon seri de bagay. E aprè, ou vin wè yon pakèt ti mesye vin pran entènèt la, ou vin jwenn Kesnel, e pa Kesnel non, ou vin jwenn ti patnè sa Etazini ki rele Iwan, ou vin jwenn nèg ti Kawòl la ki kòmanse an 2019, m kwè an mwa mas misye te kòmanse konsa, m pa sonje byen, epi aprè sa ou vin jwenn Kesnel, ou vin jwenn yon pakèt lòt jèn ki vin ap enfliyanse w. Men bagay sa yo la m ap di w la la, kòm se Don Delson ki ap di w yo, yo p ap enpòtan pou ou. Men, gon lè, apre 5, 10 an ankò, m ta renmen YouTube pa chanje pou ti videyo sa pou l toujou rete la, pou yon lè pou mwen repibliye l pou tout moun kapab wè. Kisa mwen ap pale nou an la? Mwen menm jounen jodi a la mwen kòmanse envesti nan bitcoin. M pa gen anpil lajan pou mwen envesti nan bitcoin, men mwen te achte yon ti bitcoin, yon ti 100 dola, yon ti 200 dola, yon ti bagay an bitcoin, epi mwen al envesti l nan biznis ki ap peye m bitcoin. Se sa mwen fè pou m posede bitcoin. Men, m pa t gen yon moun nan kominote pa m nan, dè le 5 an de sela, ki te ap enfliyanse m de bagay sa yo. Jounen jodi a la, nou wè ke sou rezo sosyal, nou wè ke nou gen anpil jèn ayisyen ki ap montre nou kisa ki rele kripto monè. Lè nou wè ke yo vin prezante biznis sa yo ban nou, byen analize l, byen reflechi, epi eseye kòmanse ladan l pou wè. Konsèy mwen pou ou ankò, Pa pran lajan ou bezwen pou peye kay ou, pa pran lajan pou peye lekòl pitit ou, lajan manje w, pou pran l pou al envesti l nan biznis sou entènèt. Paske yo gen anpil risk ladan yo. Mwen menm k ap di nou sa, m pèdi anpil lajan nan biznis sou entènèt. Kounye a m pa regrèt. M te aprann, epi kounye a m vin kòmanse ap rantre yo. M pa, sa k fè m pa regrèt sa mwen menm m te pèdi yo. Pran 2019 la. M pèdi anpil lajan. M pase nan dropshipping, m pase nan Karatbars, m pase nan yon pakèt bagay. Men, m vin aprann byen. Kounye a la, m vin lage m nan MLM, Multi Level Marketing. Kounye a la, m pase nan faz marketing d'investissement. Mwen envesti kòb mwen, m ka tou fè marketing pou li, menm si m pa fè marketing ditou, chak jou y ap ban m kòb mwen. Sa rele cashback sur investissement. Dantan lontan nou te konn wè ke Don Delson te konn ap fè live sou Facebook, ap chèche moun, sa se lè m te nan marketing d'affiliation, marketing relationnel. Jounen jodi a la m met sa sou kote, sa se lè m te nan Code One. Paske mwen menm mwen m pa wè nan bagay sa ankò. Mwen wè nan mwen envesti kòb mwen, chak jou w ap ban m kòb mete sou li, m fè yon kontra ansanm avèk ou, w ap travay avèk kòb la, w ap ban m tan. E sa k rele fè lajan travay pou ou. Tout nannuit, m pa bezwen konnen minui, inè, dezè, twazè di maten, m te bleng lajan m ap depoze. Se konsa m fè l. E sa k fè ke m pa al nan chèche moun vin mete nan risk sa yo mwen ye a. M nan anpil risk, se nan yon konba m ye la. M gen anpil lòt gran konpetitè ki ap envesti pi gwo kòb pase m. Gen moun ki Kanada, Brezil, anpil lòt kote, Etazini, an Frans ki kapab envesti pi fò kòb, gwo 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 kòb. Men mwen menm m nan konpetisyon avè yo, m ap mache dèyè yo, m ap kontwole teren an, m konn kote pou m envesti, m konn kote pou m pa envesti. Yon moun gen dwa, kòm avanyè gen 2 Afriken ki yon seri biznis ban mwen, m gade yo m di al anba. Paske m gentan etidye l byen nan may mwen, la a l pa bon pou mwen. Premye kesyon pou poze moun nan, ke kijan m ap peye ladan l, kijan m ap fè retrè ladan l? Sa a enpòtan. Chak kilè yo peye, kijan tout bagay ye, sa a li enpòtan pou nou konnen l. Depi w wè m wè l pa bon pou mwen, m di moun nan al anba. Paske m pa gen lajan pou m gaspiye ankò, m gen lajan pou mwen envesti. Sa ka rive, m pa janm di m p ap pèdi nan biznis ankò. M ka pèdi nan biznis, men m p ap pèdi lajan nan pòch mwen. M deja gen lajan nan biznis, m ap pran lajan nan yon biznis, mwen al envesti nan yon lòt biznis. Ok? Mwen menm jounen jodi a la, m ka jwenn 3000 dola mwen envesti nan yon biznis. Men gen moun m konnen ke, e se pa lajan nan pòch mwen ap pran, m ap pran lajan ki nan biznis lan, mwen envesti nan yon lòt. Men ak kisa m te kòmanse? Avèk 100 grenn dola. 100 dola ameriken. Ou kapab kòmanse avèk 25 dola. Kòmanse ladan l. Mwen menm, m pa chèche, m p ap chèche moun vin chèche fwèt mete pou kale m vin ba moun opòtinite, vin montre w kijan pou antre nan biznis ankò. M pa fè sa yo ankò paske se risk ke yo ye. Mwen menm, otan ke risk lan li pi wo, se tank ou plis gen chans pou reyisi ladan l tou. Depi w pase la a, ou pase nèt. Gen moun ki kwè nan fyabilite, nan sa ke yo pi kwè. Men mwen menm, m al pase kote danje a ye a, se la m konnen m kapab reyisi tou. M pa envite moun nan bagay sa yo. M pa envite tout moun. Ou wè, m te konn envite kèk lòt moun nan biznis. Kounye a la, m pa envite moun nan biznis ankò. M pa voye link biznis mwen ban moun pou moun antre. Yon moun kapab toujou rele m, ou kapab mande m enfòmasyon. M ap ba ou tout enfòmasyon, men m pa fòse moun pou moun envesti, paske envestisman gen danje ladan l. Moun ap rele w nenpòt lè, minui, inè, dezè, twazè di maten, lè moun nan bezwen fè yon bagay, se ou menm pou l rele. Malgre ke ou kapab montre moun nan enfòmasyon men kijan pou l fè l, lè fini biznis sa yo, se biznis ke yo la se tanporè yo ye. Gen yon lè y ap ekspire, gen yon lè yo prale. Fò w li tèm yo avèk kondisyon yo byen, konn kijan pou w envesti ladan yo. Konn kilè pou envesti, konn kilè pou pa envesti ankò, pou pa fè pèt. Ankò, lòske ou envesti ansanm avèk mwen nan yon biznis, lè m di w konsa ke n ap soti envesti la, n ap rive la. Nou p ap envesti kòb nou senpleman non, n ap kòmanse envesti kòb nou, epi n ap pran benefis yo, nou tounen re-envesti yo ankò. Fò w fè l. Lè m di w, a, semèn sa a, ann fè retrè. Semèn sa a, ann fè retrè. Chak vandredi, ann retire kòb. Fò ou dakò fè l. Pa di w ap kite l fè pi fò. Paske gon rezon pou sa. Dakò? Si ou menm ou vle vin nan biznis, ou pap aprann chèche konn trik yo, konn lè tèren an bon, konn lè tèren an pa bon, ou pa, ou menm wap, ou deja echwe. Fò w aprann konnen. Mwen menm, m brile deja. Wap wè ke gen anpil lòt sòlda, gen yon pakèt lòt sòlda m la mwen genyen. Mesye sa yo menm, yo menm yo pran biznis sou entènèt la e kòm madanm yo l ye. Se kòm madanm yo. Enben, Ki sa ki pi esansyèl nan mond lan oubyen ki tèm esansyèl la, li rele fè lajan. Tout bagay li rele fè lajan. Tout sa w fè, tout travay ou fè, ou fè l pou fè lajan. Ebyen, pa bat pou travay pou tout rès vi w pou lajan. Kòmanse travay pou lajan, epi aprè, mete lajan sa a travay pou ou. Se konsèy sa m vini, m te vini pou m ba ou. Nou wè m pa mansyone non non biznis, m pa di non pyès biznis, nan ki biznis mwen m pi envesti la nan moman sa. Sa pa enterese m pou mwen di moun. Tou senpleman mwen motive w. Wi, Don Delson fè lajan sou entènèt lan. Wi, anpil lòt lide m yo, anpil lòt moun ki te egare mwen fè, mwen mete ap fè kòb sou entènèt lan. Men, Ou menm, si ou vle rantre, nenpòt lòt moun kapab envite w. Chèche byen konnen, chèche byen konprann. M pa bezwen moun jounen jodi a la pou e nan menm biznis mwen ye yo, se ladan pou ye. Non. E mwen wè ke gon seri malonèt, jiskaprezan la, yo ap ofri moun klas dropshipping toujou. Bondye. Mwen pale byen de sa ki dropshipping nan deja. Nan moman la, m te di konsa ke 2021 sa la ki antre la, li pral pur, li pral le plus pur pou dropshipping, pou tout dropshipper yo. M te di sa deja. Si w al gaspiye lajan w al jete lajan w nan dropshipping, sa e nan afè pa w. Mwen menm m pale w de sa. Dropshipping soti 2020 an la l pa mache, 2021 an la l ap vin pi rèd toujou. Paske ki pwodui ki ap vann? Se pwodui yo pral vann pou senpleman bagay kowonaviris. Avan yon mwa l gentan satire. E, ankò, gon yon moman ki pral rive ke yo pral fè, gon seri peyi ki pral fème ankò. Avyon p ap ka pote pwodui sot nan yon lòt kontinan oubyen nan yon lòt peyi vin ladan l. Kisa w pral fè avèk store la la? Ou pral bay lajan pou achte yon klas nan men moun. Sonje m te di nou non. Sonje m te di nou non. Moun sa yo, kisa yo bezwen? Se yon trik yo ap ba ou, yon klas yo ap ba ou pou w peye yo pou yo montre w yon bagay. Men se pa yon bagay ke yo konnen yo konnen ke ou pral reyisi ladan l vre. Mwen menm, m pase sa yo deja mwen menm. Ok, m pase sa yo. Se, sa se, se eksperyans ki ap pale ansanm avèk ou la. Dakò? Byen mete tèt nou byen plase sou epòl nou pou nou konprann kisa nou ap fè. Mwen menm, lè w wè mwen envite yon moun nan yon biznis, m pa envite moun pou moun nan vin pèdi. Ni m pa bezwen lajan moun. Ni jounen jodi a la, m pa bezwen ti 10 pousan, ti 5 pousan ke m ap fè lè yon moun enskri nan ekip mwen. Mwen envesti kòb mwen, m konnen ke mwen tan sou 3 mwa, men konbyen mwen ap jwenn. Sou 3 mwa, m tounen reenvesti l ankò, e konsa m fè kòb mwen. Sa, m pa kyè pou mwen envite moun vin nan biznis ansanm avèk mwen ankò. E jounen jodi a la, w ap wè ke lòt nèg m pral envite nan biznis lan ansanm avèk mwen, se nèg ki envite m nan biznis yo, lè m jwenn yon lòt biznis tou, ki fè vini, se yo m ap envite. Se moun ki brile deja, ki pran kou deja, ki konnen kisa l ye, men ki di konsa ke wi, m kòmanse ladan l deja, m wè kisa l fè pou mwen, wi m prale. Men, m pa pral pran yon moun ki pa konn anyen ditou, ki pou ap vin bay tèt mwen pwoblèm, maten, midi, swa. M pa nan sa. Paske, lè moun an li vin reyisi, lè l fè sa ki bon an, li pap janm sonje w. Men otomatikman, li rantre la, l ta pèdi yon 100 dola, li ap kòmanse di w, Don Delson fè l pèdi lajan l. Li ap kòmanse di w, tèl lòt moun fè l pèdi lajan l nan biznis online. Tandiske se risk mwen rele w pou nou vin riske. Pou nou vin riske. Se sa li ye. Paske biznis lan, e pa mwen menm ki kreye website lan. Se pa mwen menm ki fè l. Dakò? Lide pase nan tèt yo a tou moman, yo ka fè sa yo vle. D'une façon, lè w wè yon moun envite w nan yon biznis, si ou wè ke apre de twa mwa, ou wè biznis lan li, li, li ale, li ekspire, li di tout moun babay, pou pa ba upline ou an, pou pa ba l chay pote, pou konnen ke se li menm ki vòlè lajan w, non, ou envesti lajan menm kote ansanm avèk li. M ap, mwen menm m konnen la gon biznis la ki te rele Xprim, Gen youn la ki te rele Monach, gen moun ki pèdi 3 epik mil dola ladan yo, plizyè moun m konnen. Men sa rete la, genyen ki toujou kontinye ap envesti ankò. Sa se moun ki menm jan ansanm avèk mwen ki te gaye kòb yo nan plizyè biznis. Mwen menm si youn youn nan biznis ke mwen yo la, yo al li ale. Sa pa ebranle m, li mèt ale a nenpòt valè kòb la ale pou mwen. M konnen ke m ap fè kòb sa e nan kèlke mwa sou yon lòt. M tounen al reenvesti l ankò, m toujou plen biznis k ap mache. Eske nou konprann? M ap toujou plen biznis ki ap mache. Ebyen e konsa, ou menm lè w wè ke mwen oubyen yon moun envite w nan yon biznis, lè w wè l fin ba w yon biznis ou wè ou kòmanse byen sòti ladan l, ou ale, kisa w prale ou fè? Ou chèche lòt biznis ankò. Ou pran, ou kòmanse pran benefis sa yo, menm lè l rive 50 dola, pran l, re-envesti 50 dola sa nan yon lòt. Pa kite l chita menm kote a. Lè l chita menm kote a, l p ap monte, l p ap desann. Menm pri li a, e menm pri a l ap rete. Menm pran 50 dola sa, depi se yon mwa, m tounen re-envesti l yon lòt kote. 150 dola ap vin 150 dola. 150 dola sa, m tounen pran l, m tounen re-envesti l nan yon lòt biznis. Mwen pa kite l anpile yon sèl kote. E menm jan w ap wè gen moun ki ap kite konbyen mil dola yo sou biznis, ou menm ou gen dwa pa fè l, paske ou pa gen menm kwayans ansanm avèk moun nan. Depi w wè l rive 100, 500, 200 an epi ou retire l si w vle. Se sa. Konnen kiyès moun ou ye. Konnen kiyès moun w ap swiv. Epi pa bliye tout sa w ap fè, se pou lajan ou fè l. Se pou lajan, ou pa fè anyen pou plezi nan moman. Pa gen moun ki travay pou plezi. Epi eseye fè sa ou konnen ki difisil yo. Konsa nou ap rive. Fè sa ki difisil yo. Pa bay twòp tan nou pou lanmou pou plezi a se plezi lachè. Non. Lanmou pa ka achte lajan. Men lajan ka achte lanmou. Gen moun ki konfonn de sa. Y ap di wi lanmou pa achte lajan. Wi! Lanmou achte la, lajan achte lanmou. Imajinew yon yon granmoun 80 zan, li ap renmen avèk yon timoun 18, 19 an. Kisa sa ye? Ki kote l sòti? Sa son lanmou? Oh oh. Lajan, se pou nou di m lajan. Tèm esansyèl la la se lajan nan tout kominote. Se sa li ye. Se lajan. Hum. Euh. Epi pa pè pou pran echèk. E sa k fè ke mwen menm lè m rele yon moun vin nan biznis ansanm avèk mwen, moun depi yon moun dakò pou vin fè biznis ansanm avèk mwen, se ke ou mete nan tèt ou ke si ou pèdi, ou p ap mouri. W ap kontinye ankò. W ap kontinye viv. Ou p ap tou mouri si ou pèdi. Ok? Paske gon lòt bagay la, lè w pran echèk nan yon domèn, ou vin, ou ta sipoze vin pi fò nan domèn sa a. Ok? Ou ta sipoze vin pi fò. Paske, si pa egzanp la mwen ale nan yon biznis, mwen wè kisa ki te fè m echwe nan biznis lan. M pral, danble, m ap, m pral aprann plis lè m pral redemare ankò, men kisa m pral fè? Men ki trik m pral fè? Se sa. Fò ou pa pè pran echèk. Pa pè fè erè, ni pa fè, pa pè fè fot. Paske Ayiti yo konn, lekòl Ayiti yo konn kale nou. Yo konn kale nou lè nou fè fot, lè nou fè erè, men yo pa konnen erè se domèn lòm li ye. E sa e modèl edikasyon sa yo ki pa bon pou nou an, ki ap fè nou fouche. Nou pè fè fot. Tout sa nou fè se an fransè nou fè l e nou pa menm ka pale fransè a. Tout sa n ap di se an fransè, nou pa menm ka di l an fransè vre. E Dan Lok, misye fè yon deklarasyon, misye di konsa ke, di m kiyès ou ye, oubyen di m kiyès ki zanmi w, m ap di w ki, m ap di w ki moun ou ye. Misye di pa fè zanmi pov, pa anmadre kò w avèk pòv. Paske, pòv, li toujou gen yon mantalite pòv, paske pòvrete a se nan mantalite li ye. Pòv la, se moun ki ap di w konsa ke, a, m te pran nan kou sa deja, pa al ladan. Non, li menm li gen dwa ale, li pa bon ou menm ou bon. Se sa Dan Lok di. Men misye pa pale moun, moun pòv mal. Misye di w egzante moun sa yo. Ok? Enpi misye di w konsa ke moun ki blese ap toujou vle blese moun, paske fòk li tire yon revanj. Si w vle konprann, wa konprann. Si w vle envesti, wa envesti. Pa pè riske mezanmi. Jete vye sistèm akayik nou yo, vye sistèm edikasyon nou konnen ke nou te genyen Ayiti yo. Ann jete sa yo tande. W ap wè ke yon jèn ki fini lekòl li la nan moman an, kisa l pral fè? Li pral ale nan inivèsite pou li al travay avèk moun. Tandike, w ap wè ke gen yon seri lòt ti jèn la Kanada, yon seri lòt ti jèn la ann Espay, yon seri ti jèn ameriken, w ap wè ke yo menm, depi yo fini lekòl yo, w ap wè ke yo pran entènèt lan, biznis sou entènèt lan. Yo kòmanse achte bitcoin yo. Yo gen dwa wè yon bagay yo renmen etidye, yo etidye l. Men yo pa aprann li pou yo al travay avèk moun. Men nou menm e sa se. E non sèlman ou fin pase tout tan sa a, valè jèn mwen konnen ke ki an ki te an Ayiti, ki fò nan enfòmatik, ki rive Brezil, ki rive Chili, ki rive Repiblik Dominikèn, se nan kote yo tire kochon yo al travay, se nan ramase ze poul yo al travay, se nan jaden yo al travay, se nan mason, kon nan konstriksyon pran mòtye bay moun, se nan sa yo al travay, leve bwa bay moun. E tandike yo gen diplòm inivèsite nan men yo. Imajine w. Olye ke ou ta aprann konn kijan pou w fè lajan pito. Lè m pale w de fè lajan, envesti lajan w pou w kapab fè lajan. Antouka, se sa mwen te vle di nou, se Don Delson li ye. Sa se ti, se ti motivasyon sa mwen te vle fè pase ansanm avèk nou. Ke lè nou wè yon moun ban nou opòtinite, mezanmi pran opòtinite a, chèche byen konnen kisa li ye a, konn kiyès n ap swiv kòm modèl nou. Dakò? Konn kiyès nou ap swiv kòm modèl nou. Jounen jodi a la, grenn bitcoin nan la la 50 konbyen mil dola. M kapab di w ane pwochèn, li ap arive a 100 konbyen mil dola. Bat pou w wè ke menm se 20 dola bitcoin, menm se 10 dola bitcoin pou w ta genyen posede.